Kòman w rele menm? M rele Jeff. Jeff, Jeff, anpil respè pou ou menn, nou byen kontan kwaze w aprè midi a. Nou wè w gon bèl ti chèn nan kou menn. Konbyen w achte ti chèn sa menm? M ap ba w manti, 1000 goud. 1000 goud, sa vle di 200 dola. W achte ti chèn nan 200 dola, byen chita nan kou w, byen poze. E w achte chèn nan 200 dola. E konbyen kòb w achte bèl ti chemizèt sa menm? Ah, m ap ba w manti, m pa konn pri l non. M pa konn pri l. Sa k pase, yon kado? Ok, si yon kado, bat nou p ap gen pwoblèm. Sa vle di, pri nou genyen la a, se sèlman chèn nan, nou konnen ki 200 dola. Yo, nou wè w gon bèl bag nan dwèt ou baz. On bèl bag, on bèl ti bag byen chita nan dwèt ou. Konbyen kòb w achte bag sa? 150 dola. Ayisyen, wi? Wè, 150 dola. 150. E mont lan menm, ki mak mont sa menm? Ah, menm mwen, m pa konn mak li. Ou pa konn mak li? Non, m pa konn. Mwen wè l gon bèl etwal ladan l. On kado, on kado. On kado. Sa vle di n ap pase sou li. Depi e kado li ye, n ap pase sou li menm. Ya, e konbyen kòb ou peye pou fè cheve w jodi a menm? Ah, m ap ba w manti, 250 goud. 250 goud. Bon bagay. E, ann ale non menn, konbyen kòb w achte ti pantalon sa k sou ou a? Ah, ameriken li ye wi, 20 dola. 20 dola. Si n ap evalye 20 dola, konbyen l ka bay jodi a la? Ah, m pa konnen. 20 dola. 20 dola. E, ok, tal, 20 dola, ok, 600, ok, 20. Fila, wi. On fila li ye. Ann ale la, e tenis lan menm? M wè yon bèl das nan pye w, konbyen w achte das sa? 900 dola. 900 dola. Fò ti leve talon an bay pou yo wè das la. 900 dola. Wè, 900 dola. Antouka menn, e, jodi a la w abiye pou 2036 dola pou vin nan match la. Yo, m panse w fè mwayèn ou menn, felisitasyon. E, m gon lòt bagay pou ou menn. Èske melomàn ou ye menn? Ou renmen tande mizik anpil? M tande mizik men m pa fin bay. M plis baze sou mekanik lan. Ou konprann? Ok, ok. M tande mizik. Men gen pafwa w ap travay, ou toujou tande ti mizik ou, ou ka konn Non, m pa just tande mizik. Lè m ap travay, m gade videyo mekanik senpleman. Ok, m gon kesyon pou ou menm. M panse w pral reponn mwen. Èske w kapab di m konsa, e kòman yo rele abitan k ap viv deba yo? Abitan k ap viv deba yo? Yeah. But m pa konn sa non. Ok. E m panse w pase timoun menm, e pa vre? Yes. M pase timoun. M pral kòmanse yon chante la, epitou ou menm w ap fini l. E m pral kòmanse. Si m kapab. M panse w ap kapab, ou pase timoun. Ah, ok. Mayi a nan solèy. Chipoul, chipoul. Bon bagay menn, bon bagay, bon bagay. Felisitasyon menn. Anpil respè pou ou baz. M te byen kontan kòmsi wè w, m te byen kontan kwaze w. M panse gen bagay k ap fèt, k ap fèt toujou. Anpil respè pou ou menn. Bon bagay bro.